Met on vès anwe m, ou fè m met on vès anwe m. Pela mi, pela. M pa konn sa pou m regle la. Ou di m o an nou vin fè piwèt. M pa konnen kilè moun te ajans. Ou pa konnen kilè moun te ajans. Pela mi, ou wè, lè moun yo vini yo pa di sa. Ou pa di sa. Veye piwèt m vin fè. E mwen konnen tout ti may ajans yo gen. E mwen pou ki te ba li. Est-ce que tu as entendu? Wè, depi kounye a m ap kòmanse ba w ti bagay. Paske te gon mòd pou fè moun yo kwè nan sa di a. Yo pran kreyòl yo melanje ak fransè. Ou konprann? Ou konprann? Pral gen kouri. M konprann. Sa vle di se fò m kite w pale piga m pale menm menm. Ou ka pale, ou ka di kèk ti pawòl, bagay ap ba ti koze yo cham. Ou konprann? Bon, ba nèg. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Il est à midi. Bonsoir les garçons. Nou ka chita? On peut. On peut chita. Ok, merci. Oui. Bon. La personne que tu parles avec lui dans le téléphone, oui, c'est moi. Ah, ok, se ou. Bon, ou konnen non pa m se Rosema. Ake vouzan sa. Moi, je suis le agence Blanc. Ah, ok. Nou te pase nan Accompagné de agence Kelly. Wi, nou te pase nan kabinè a la pou nou te ka konn kòman ou fè vwayaj yo, konbyen kòb tankou kisa n ap bezwen pou nou fè vwayaj la, paske peyi a pa ofri nou, nou pa konn ap rete ankò non kouzin. Non, nou pa prete paske se rezon ki fè nou pase la pou nou gen tout enfòmasyon de kijan nou fè vwayaj yo. Le voyage n'est pas cher. Paske m gentan vann 2 bèf la, m asire sa pa. Félicitations. Félicitations. Votre voyage est assuré, pa vre, agence Blanc? 24 sur 24. Ou bon nan fransè a, sa w tande yo di la? Yo di konsa, e, mwen pa fin bon. Ou ka di nou fransè, nou fè yon ti gen pwoblèm ak yo ka ban nou ti kreyòl. Je comprends. Non, non, non. Tu vas comprendre, on va parler l'autre façon. Ce sera la même français. Tu comprends? On va parler créole francisé. Ok, merci. De pawòl kreyòl e de pawòl fransè. Ok, Pa vre, l'agence Blanc? Yeah. Ok, monsieur l'agent. Ok. Le prix du voyage, c'est 2000 dollars. Bagay. Vwayaj la se 2000 dola. Il traduisait pour nous. Il traduisait pour nous. M ap tradui pou nou. 2000 dola ayisyen? Américain. Américain. Et qu'est-ce que tu penses? Bon, nou pa panse anyen non. Ase, nou wè li bon, alò n ap Elle a compris, c'est Elle a compris, c'est bon. Wi. Donk la n ap bezwen, ok. Ou di 2000. Vous deux. Wi. Vous deux? Wi. 4000. 4000. 4000. Epi, ok, men epi kòman ti manje an nou ap ye pou dòmi an nou? Wi, wi, epi Sa ne ko, sa, kòman m ka di, sa pa, sa pa, sa pa, Ça ne nous revient pas. Ah, ok. Sa pa regade nou. Ok. Yeah. Epi, Epi, tan Manje nou dwe sou kont pwòp tèt pa nou. Mache ak pwòp pòch an nou. Tu dois avoir de money Ou dwe dans ta gen poche. monnen nan pòch ou pou fè vwayaj la. Vous comprenez? Money. Lajan, dola. Mwen dwe gen, ok, kòb nan pòch mwen. Epi, tande, tande, tande. Tande, tande, tande. Tande, écoute-moi. Et puis, tu dois avoir un passeport. Et lui aussi avoir un passeport. Ou dwe gen yon paspò osi. Pou vwayaj la ou fèt. Pou kòman ka di an fransè? Pou vwayaj la ou byen fèt. Pour notre voyage sera réussi. Ah, ok. Pou vwayaj la reyisi. Sa vle di n ap byen, n ap byen. Ok, lajan, lajan, silvouplè, avèk vos pièces. Èske nou te vin avè yo oubyen se pri vwayaj la nou te vin fè? Nou te vin pran pri vwayaj la paske an atandan, Batis. Deyò, nou, ok, nou mèt vini, lè nou vini, vin ak paspò avèk lajan. Nou mèt soti, fè la, vin avèk paspò avèk lajan nan pwochen randevou. Ale, deyò. Ah, ok. Je vous attends. Désolé. M ap mache ak Batistè a. Ya, pa de pwoblèm. Pa de pwoblèm. Kòm, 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 kòm lè, kòm lè Jan di ke lavyon pran de makak. Les deux la sanble avec des macaques. Wè. Bagay sa poko fini vre. Letènèl vre.